Bonjou, bonswa, byenveni sou Be Marabou Kreyòl. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou ki se kèk bagay natirèl ke ou kapab pran ki ka ranfòse sansasyon seksyèl ou san ke ou pa bezwen pran de bagay atifisyèl ki plen pwodui chimik ki ka vin ba ou de pwoblèm par la suite. Men avan ke mwen di w kisa sa yo ye, mwen ap mande w silvouplè ede m agrandi chanèl lan, like videyo a, abòne sou chanèl lan e pataje l, konsa si ou menm ou jwenn de zenfo, si w pataje l gen kèk lòt moun tou k ap jwenn de zenfo de li menm. Alò rete branche m ap retounen aprè yon poz. Jan ke mwen te di ou nan kòmansman videyo a, ke jodi a mwen vini avèk kèk bagay ki kapab ranfòse sansasyon seksyèl ou san ke ou pa pran de bagay ki gen de pwodui chimik ki kapab detwi lavi ou. Videyo sa mwen fè li espesyalman pou ti mesye yo, paske an pakèt fwa ti mesye yo pede pran plezi yo, pase pwa sou peni yo, pran towo avèk magi, bwè kleren avèk asosi ki pa vrèman bon pou nou. Si nou mete an pratik sa ke m pral ba nou yo la, l ap ba nou menm efè avèk bagay ki gen pwodui chimik sa yo. San ke m pa rete twòp, kisa sa yo ye? Premye bagay ke w ka fè nan plas towo avèk magi, mwen konseye ou fè jenjanm plis jiwòf. Kijan w ap mete l an pratik? W ap pran yon mòso jenjanm, w ap kale l, e w ap pran 6 grenn jiwòf. W ap mete yo bouyi, l ap vin ba ou yon te. Te sa a, w ap pran l, w ap kite l fè yon ti repoze pou l vin fre. Anvan ke w al nan relasyon seksyèl, w ap bwè li. L ap ba ou menm efè si ou te pran towo avèk magi. Dezyèm bagay ke w kapab fè, ou kapab manje melon. Konsa tou, ou kapab pran melon, ou fè ji avè l, men ou sikre l ansanm avèk myèl. L ap ba ou menm efè si ou te pran towo avèk magi. Twazyèm bagay ke w kapab fè, ou kapab pran frèz, ou blende frèz la e ou sikre l avèk myèl. Ou dimwens tou, ou kapab pran frèz e ou vide myèl sou li. Ni ou menm ou ka pran l, ni patenè w lan li ka pran l. Kisa ou ka fè nan plas pou pase pwa sou peni w ki ka ba ou pwoblèm? Dèfwa ou konn pase pwa sou peni w, moun nan pa vini, li fè ou bay, tèlman ou ejakile, li fè w bay san. Kisa ou kapab fè nan plas sa? Mwen konseye w nan plas ke w pase pwa sou peni w lan, mwen konseye w pase on ti bout lalwa, on ti glè lalwa pase l sou peni w pito. L ap ba ou menm efè ke si ou te pase pwa sou peni w. Kisa medam yo kapab fè tou? Kisa mwen konseye medam yo? Mwen konseye medam yo pran konkonb pou yo blende li ansanm avèk piman wouj e yo sikre li ansanm avèk myèl. L ap eksite sansasyon. Nan plas ke nou pede pase pwa oubyen nou pede pran towo avèk magi. Poukisa m fè videyo sa? Mwen fè videyo sa paske gen yon pakèt jèn ki soufri nan jan de bagay sa yo. Ki pran de stimilan seksyèl ki twò fò pou yo, dèfwa ki konn fè yo bay san nan peni yo, dèfwa ki konn tiye yo. Men si nou pran bagay natirèl sa yo, bagay sa yo n ap jwenn de vitamin ladan yo e bagay sa tou l ap ranfòse libido, antre parantèz sansasyon seksyèl ou. Timoun lavi bèl, pa gaspiye vi nou. Si nou vle gen plis andirans lè nou ap fè bagay, mete sa m di nou yo an pratik, paske l ap bon pou ou. L ap bon pou ou e l ap bon pou ou. Ok, alò si w te renmen videyo a silvouplè, mwen ap mande w pou like li, abòne sou chanèl la e pataje l. Randevou mèkredi pou yon pwochen videyo. Bizou e a la pwochèn.